Salitasyon spesyal avèk chak moun ki pral gade videyo sa. E jodi an nou pral pale w de filtè lè, jan nou kapab di l la, oubyen filtre à air ou air filter. E nan anglè, jan nou kapab di l, an espanyòl nou kapab di filtro de aire. E n ap apresye la, n ap wè gen diferan tip, yo chak fèt nan fason, ebyen, se chak machin gen yon filtè ki diferan pa rapò avèk yon lòt. E chak machin tou, yo gen nan, sanse similèman prèske souvan nan menm pozisyon, men tout machin pa pote l nan menm pozisyon e menm gwosè tou. Se sa n ap gade yo la. Kounye a la, nou pral apresye l nan machin nan. Ja, jan n te di an, filtè a li menm, nou t ap montre w li talè a, se sou entènèt. Ebyen, kounye a, prezansyèlman, nou pral montre w li nan machin nan, kote ke li ye. Souvan fwa, n ap wè machin, gen ki gen yon bwat ki pi piti ke sa, gen ki gen yon bwat ki pi gwo ke sa. Ebyen, bwat sa yo, se sa, se bwat ki responsab, nou ta ka di se bwat pòtez filtè a. Ebyen, la, souvan fwa, yo genyen de ti fè, sa se sa ki fèmen l, oubyen defwa yo konn fèt yon lòt fason ki diferan de sa tou, jis pou kapab fèmen l. Ebyen la, mwen te deja ouvri l, kounye a la, lè nou ouvri l, n ap gade la, epi n ap wè, nou retire filtè a. Epi nou retire l. Filtè a li menm, an gwo, kisa filtè a ye? Filtè a se yon eleman esansyèl, ebyen, ki la li menm pou li garanti kantite lè k ap rantre anndan machin nan, pou ke lè sa li menm li kapab yon lè ki pwòp e ki lib de tout enpirte. Ya. Chak machin, nòmalman pou ke machin nan li menm li fonksyone, gen de bagay esansyèl ke machin nan primòdyalman li bezwen. Li bezwen 1, ki se kabiran, li bezwen 2, lè. Ebyen, lè sa li menm, pou ke li kapab rantre nan machin nan pou l al melanje anndan silenn yo, gen yon kantite lè ke li menm li bezwen, gen yon kantite kabiran ke li bezwen. Ebyen, pou ke lè sa li menm li kapab byen melanje avèk kabiran an, pou ke li pa pote dega anndan motè lan, lè lan li bezwen li menm pou l byen filtre. Ebyen, n ap pataje avèk ou de karakteristik prensipal ke filtè a li menm li dwe genyen. Premye karakteristik filtè a li menm ke li dwe genyen, li dwe kapab filtre lè a byen pou ke li kapab rantre anndan motè a san li pa genyen bakteri, san li pa genyen enpirte ki antre ki pou al fè dega anndan motè a. Ebyen, dezyèm karakteristik ke filtè a li menm li dwe genyen, li dwe kapab jere yon flou dè, ebyen, ki adekwa avèk kantite flou dè ke fabrikan machin nan li menm li dezinye l pou l fonksyone. Sètadi, pou lè lan li menm li pase la, li dwe gen yon espas, se kòmsi m ta ka di w, moun ki konn paswa byen, ebyen, li dwe pase avèk yon fasilite pou l rive nan kantite lè ke machin nan l ap nesesite pou gen yon bon konbistyon. Si kounye a la, filtè sa li menm li sal, kisa ke l ap pote? Si filtè a li menm li sal, ebyen li gen anpil fatra oubyen li gen anpil tè ladan li, l ap fè ke premyèman, efisyans motè a li menm li bese, l ap fè randman motè a li menm li bese. E konsa tou, ou kapab jwenn tou l ap vin pwovoke yon ogmantasyon de kabiran. Sètadi, yon fwa ke kantite lè la li menm li bese, ebyen kantite gazolin ki dwe boule a, l ap ogmante. Se sa ke nou te vin pataje avèk ou, rekòmandasyon ke nou fè tout fwa ke filtè machin ou sal, oubyen ou dwe chanje l avèk yon tan adekwa. Si ou renmen mekanik, ou ta renmen konn plis bagay de machin ki nan men w lan, abòne, pataje pou yon lòt videyo.